enterè, nou pran enterè. Mete l. Ou te voye email la. Mete l. Sa vle di pa nou ap voye kòd la. Non, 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 non. Se kounye a m pral mete l. Men fò m finalize sa avan. Bon, se sa k fè m di m pral mete l, lè sa kounye a m ap fè tout sa pou m fè. Ou konprann byen? Non, yeah, e sa m pral fè. M pral pran 3 minit la, kounye a 3 minit, m ba moun fè koze. 3 dènye minit yo pou m fè tout sa. I mean, yeah, fò m mache, right? Yeah. Mesye, m pral travay nou. Wè sa byen fèt. Ap chante louwanj, nou chante. Bonswa, bonswa tout oditè, oditris Radyo Piman Bouk. Bonswa tout fans Lekòl Lavi a. Jodi a se yon plezi pou ke nou kapab rejwenn nou sur plateau Radyo Piman Bouk. E se Jean Baptiste Peterly e Brusman Joseph ki sou bòd lan. E nou vin prezante w emisyon Lekòl Lavi a. Tout moun konnen emisyon Lekòl Lavi a, kisa li reprezante nan kominote ayisyèn nan. Kòman ke nou ap promote la culture nationale e peyi nou, se kote, se la ke nou soti, donk nou pa ka nye kilti nou, e nou sipoze, an fèt, montre etranje yo kòman ke e kilti nou an li bèl. Se yon plezi pou ke nou kapab resevwa tout zanmi Facebook yo, tout zanmi ki sou Instagram, tout zanmi ki sou YouTube yo. E jodi a, nou vrèman kontan paske nou pral gen yon trè bèl sijè e nou pral gen guest tou nan emisyon an e de moun ki fè de grandes études nou pral resevwa nan show an aswè a. Deja nou swete tout moun yon trè bòn ekout e nou di bòn ekout a tout zanmi Miami, bòn ekout a zanmi Fort Lauderdale yo, bòn ekout a zanmi Vero Beach yo, e Guy Louse, Philippe Théophile, nou salye tout fanmi Théophile la, e nou salye e egalman tout moun k ap tande nou la depi e Brooklyn, Boston. Nou salye tout zanmi Kanada yo. Bonswa tout zanmi e k ap tande nou depi Chili, Meksik. Nou salye zanmi Brezil yo. Bonswa tout zanmi Ayiti yo, tout kondisip, kamarad lekòl nou k ap swiv nou. Se yon plezi e pou ke nou kapab rejwenn nou isit la pou nou fè ti koze nan lekòl lavi a. Deja, nou swete nou yon trè bòn ekout e bòn patisipasyon osi nan lekòl lavi a. Lekòl lavi a, se yon lekòl, wi, paske lavi a, anfèt, an swa, se yon lekòl. E sijè nou jodi a, e piske jodi a se premye me, nou pral pale de agrikilti e di travay. Donk, se sa ki prime pou nou jodi a, se sa ke nou pral pale. Deja, ban m kite nou e ap tande Steeve Brunache nan mòso sa. Donk se sa m renmen, Steeve Brunache se yon ekriven angaje, misye se yon atis angaje, e tout tèks misye yo reflete e la couleur locale, donk li reflete pwoblèm lokal yo e kòman ke nou kapab rezoud pwoblèm sila yo. E Brusman gen pou l rejwenn nou la, e Brusman ap asire kèk manèv teknik la, misye pa sèlman. yon animatè, men misye li trè, li gen konesans sou kesyon bòd la tou, e l ap wè kòman ke nou ka resevwa etranje yo la. E Bruce n ap tann ou sou bòd la. E n ap di Bruceman yon byenvni nan lekòl la. N ap tann ou sou bòd la, Bruce. 712 712 770. Kite mizik la jwe. Yeah. Mizik la ki fini. Anba la. Yeah. 712 770. Kote tape m te voye pou ou a? Tape m te voye pou ou a? Ya, ba m te voye pou ou. Ya, email. 770. 0300. Bon, m t ap fè lòt la pou mwen. M t ap fè lòt la pou mwen. Hein? M t ap fè lòt la pou mwen. Non, ebyen se sa m ap prepare pou moun nan ka pran dò a. Se pou moun nan konn sa m ap fè. Mesye Richard, voye m yon mail, silvouplè. Ou wè sa? Li vin avèk yon delay. Li vin avèk yon delay. So fò misye ta pral swiv sa. Fè l vini la. Nou pa t moun fè antre nan sal de son. Ok. Donk, nou di e tout moun deja prepare nou paske nou pral resevwa yon gran pèsonaj e ki fè de gran travay nan kominote a, ki li menm se yon nan staff management e Saint Thomas University. E donk, tout moun konnen Sen Toma ki sa li reprezante nan kominote a. E donk, si ke yon moun ou gen aksè pou kapab manager nan yon inivèsite konsa, e se yon moun de valè ke ou ye, se yon moun de pwa, e jan ke kreyòl lan li di l la. E jodi a se Doktè Cadeau ke nou gen, nou a lonè pou ke nou kapab resevwa nan show a la. Doktè Cadeau ki se yon trè bèl joli madam ki akote m la. E m fè yon dezòd paske m te ka di yon joli demwazèl. Donk, nou vrèman kontan pou ke nou kapab resevwa Doktè Cadeau e nan show a aswè a. Bonsoir Doktè Cadeau, e di nou kòman w ye. Bonswa, mwen byen, kijan nou tout ye? Bon, e Doktè Cadeau, èske ou kapab prezante w a kominote ayisyèn nan, a kominote ki sou rezo sosyo yo, e kijan ou rele, e kisa, ki aktivite ke ou fè, tou sa, yon prezantasyon. Well, mwen rele Doktè Katia Cadeau, epi mwen se yon pwofesè e direktè at Saint Thomas University. Mwen travay nan depatman edikasyon. Mwen ede moun ki bezwen etidye pou yo vin pwofesè lekòl avèk moun ki bezwen vin prensipal lekòl. So, mwen gen yon ti gason, li pral gradye ane sa, epi m kontan pou m pote enfòmasyon pou kominote a, paske m fè anpil pou kominote a, m ede anpil moun, espesyalman lè vin in regards to education. Eskize mwen pou kreyòl mwen. Donk, Doktè Cadeau, sa atire atansyon m ke w ap fè yon trè gran travay nan kominote a, puiske ou se moun k ap fòme de kad. Èske ou kapab di nou nan kad ke ou fòme, e kisa ki fè w plezi nan moun ke ou fòme, moun ke ou ansenye ki pase nan klas ou deja, e lekòl la? Donk, kounye la, kisa yo vin devni, E èske ou fòme de gran basketè deja? Èske ou fòme moun ki gen gran ran nan politik Etazini an deja? Pale nou. Well, m pa ka di politik yet. M ka genyen paske m te gen yon etidyan ki te nan fifth grade class mwen lontan. Kounye a m tande l al nan kolèj, li nan Harvard. So mwen feel proud about that. But mwen gen anpil etidyan nan inivèsite a ki te become Teacher of the Year, pwofesè, how do you say? Professeur de l'année? Yes, nan lekòl la. Epi m te gen yon lòt ki te vini Teacher of the Year nationally. Li tèlman fè bon, li bat Miami-Dade, li bat Broward County, li bat tout moun nan state Florida. Mwen feel proud pou m di e te etidyan mwen. Epi m te gen yon lòt moun mwen ede li fini doctorate, Doktora. Doktora li, epi l vini Principal of the Year. Bon, nan kilti pa nou an Ayiti, nou plis rele moun ki etidye medsin doktè. E èske se medsin ou fè oubyen se yon degre ou pran nan edikasyon an? Se yon degre mwen pran nan edikasyon avèk biznis ansanm, paske mwen fè bachelor mwen nan biznis. Epi lè papa m te kòmanse legliz la, nou te toujou di n ap ouvri yon lekòl, paske depi l piti m toujou di m vle vin pwofesè, men biznis se jan moun t ap fè kòb, so m te major nan biznis. Epi lè m vin kòmanse, mwen fè biznis avèk communication, m te konn travay nan Channel 7. M te konn ekri pou moun ki ap pale yo. Epi m vin chanje, m kòmanse teach, anseye. Epi apre m vin chanje, m fè masters mwen nan education. Epi m kontinye, m fè yon doktora avèk edikasyon, kapou pou m vin prensipal, avèk biznis ansanm. So, epi m fè research, mwen renmen fè research, mwen ekri sou, chache non mwen, Google ap wè anpil bagay mwen ekri, de syans, de classroom management, nan research. Ebyen, Bruceman, jan bagay la ye la, sanble nou pral pran Doktè Cadeau kòm konseye lekòl la, ki pou, anfèt, ekri pou lekòl la tou. Bon, e ou pale de biznis, èske ou pa janm gen entansyon, paske gen anpil jèn an Ayiti la, e ki pa travay, ou pa janm gen entansyon fè yon investment an Ayiti? M ap panse de sa, paske m ap travay avèk yon moun kounye a, nou pral kòmanse yon inivèsite Ayiti. L ap Ayiti epi l ap online. L ap yon international university. M deja kòmanse ekri curriculum, m pa konn ki jan di sa, kreyòl. Nou gen tout bagay ansanm. So, university without walls, m bliye jan di li. Ok, ok. Bon, tout sa yo nou t ap fè la, se te tout yon parantèz. E, men, jodi a la menm, kisa ki mennen w nan lekòl lavi a? Well, mwen vle kominote a konnen sa m ap fè jedi swa. M vle pou nou tout vini sipòte, n ap gen yon bagay rele North Miami Community Resource Fair. Se resource, se lè w ap bay enfòmasyon a kominote a. Paske gen anpil paran ki pa konnen sa timoun yo ap fè lekòl la, sa k available nan kominote a. N ap gen bagay pou healthcare, n ap gen bagay, yon bann diferan inivèsite. N ap gen Saint Thomas University, n ap gen FIU, n ap gen Miami-Dade, n ap gen Broward College, n ap gen plizyè biznis, small business, Costco ap la, yon bann biznis ki ap la pou kominote a, moun ki ap chache travay, nenpòt vle al retounen bak lekòl, ap gen tout sa pou nou nan kominote a. Epi l ap nan North Miami Senior High School, May 3rd, jedi, May, 3 me, North Miami Senior High School, a 6 è pou 8 è. Epi moun ki ap la tou se Doktè Galon ki ap pale avèk nou, epi n ap wè timoun yo chante, Senatè Daphne Campbell ap la, Commissioner Jean Monestime ap la, Councilman Scott. Galvin ap la, Councilman Philippe Bien-Aimé avèk Councilman Alex Deshumé, tout ap la. So, vini, se enfòmasyon n ap provide pou kominote a, m bezwen pou nou vini, pou nou pran tout enfòmasyon sa yo. Paske anpil fwa timoun yo al lekòl, nou pa konnen ki egzamen y ap fè, ki sa yo ap ba. Menm mwen menm kèk fwa, menm wè m se pwofesè, kèk bagay m pa konnen tou. Gon bagay mwen find out, pitit mwen li pral nan kolèj. Epi pitit mwen li gen yon bagay, li pa ka pay attention. Li, chak fwa l lekòl, l ap bay pwofesè, l ap fè devwa yo, men l ap bay ti pwoblèm. Epi yo teste li, yo di, oh, l twò entèlijan, l pa gen pwoblèm. Epi mennen l ba yon psychologist, yo di, oh, li gen ADD, men l pa gen li twò mal. Men gen anpil èd pou timoun yo, pa bezwen ap ba yo pil. So m di, m pa bay pitit mwen pil pou l fè l pi rèd. So nou fè lòt bagay, l al nan counseling. Epi m find out gen scholarship. Y ap peye pou timoun yo al lekòl nèt. Tout bagay, liv, tutoring, e school board la ki gen enfòmasyon sa, epi m pa menm te konn de sa. Donk, sa fè n konprann ke pwogram sa, se yon pwogram ki vrèman regade jenès la. E jenès la, e tankou Berline Michel, e tankou nou genyen de jèn ki nan Evangel Church lan, e tankou jèn Claude Rivette yo tou, e m panse ke y ap la nan fòmasyon sa. Se yon fòmasyon ki gratuit, li free? It's free. N ap gen Casco ap bay ti bay pou n bwè, ti manje, epi mwen gen yon bòs ki ap gen anpil manje, fried chicken, tout bagay. M sorry m pa t order bòs ki gen manje ayisyen, but si gen yon moun ki gen yon bòs ki gen manje ayisyen, nou ka vini tou, paske m sèlman gen. Bon, a vle di la, lekòl lavi a tou ap bay moun anplwa la tou, e nan peryòd sa, moun ka vin fè kòb avèk Doktè Cadeau nan kesyon ba biznis ayisyen an. Wè, nou pral lese Doktè Cadeau antretan pou entwodui frè li tou, e Pastè Jude, se Livingstone Church of God, so legliz nou, se legliz nou renmen anpil, so Pastè Jude ap entwodui avèk Doktè Cadeau aswè a. Well, I would like to introduce, m ta renmen introduce ti frè mwen, e mwen ki pi gran. My little brother, Pastor Jude Dorscar, who's here with us, and he is a very talented, talented pastor and musician. Li jwe tout enstriman. He has taught so many hundreds and hundreds of young people that pass in our church. He taught them music. So I like to introduce Pastor Jude Dorscar. Hello, m ta renmen, m trè kontan pou m gen chans pou opòtinite pou m la. M se Pastè Jude Doriscar. Bondye te ban m anpil opòtinite pou travay avèk jenès, pou montre yo mizik, pou montre yo kijan pou adore e pou ede yo soti nan anpil pwoblèm. Nan tan sa, ou wè anpil jenès ki rantre nan kilti ameriken kote yo twouble, yo pa gen moun pou gide yo, yo pa gen moun pou ba yo anpil konpreyansyon de kijan pou leve tèt yo, kijan pou panse ke yo gen plis valè ke moun. Yo pa bezwen swiv lòt zanmi, men yo sèlman bezwen konnen ki valè yo genyen. E yo sèlman vle yon moun pou pale avèk yo, dirije yo, yo bezwen pwofesè, yo bezwen moun ki se yon egzanp nan kominote a pou montre yo kijan pou pa swiv zanmi, men pou fikse zye w, pa sèlman nan sa Bondye ap gide pou fè, men fikse zye w nan bi ke Bondye mete nan kè yo pou devni anpil bagay. Paske jenès yo, yo gen, yo se fiti nou. E si nou pa envesti nan yo, nou p ap gen espwa. Men jodi a m kontan pou di mwen anpil jenès ki gen anpil passion pou fiti yo. E yo pa sèlman gen yon passion pou fiti yo, men anpil yo gen vizyon pou restore e pou ede kominote a e pou bati. So, m kontan travay, pa sèlman sè mwen ap fè, yon lòt frè mwen, Doktè David Dorisca, m gen yon lòt sè ki rele Ruth Doktè Ruth Dorisca, kote li travay nan kominote, an plis ke kat lekòl. E li bay anpil konsèy avèk anpil jèn ayisyen. Kèk fwa, gen moun ki pa menm gen yon plas pou dòmi. Men li si li bay konsèy avèk yo, e kèk fwa li ede yo jwenn plas yo. So, m kontan pou sa Bondye ap fè. Menm jan Bib la pale de fwi de lespri, gen amou, lajwa, lapè. E nou jodi a, anpil moun ap chache lapè. Yo gen yo twouble, y ap kriye, yo gen dlo nan zye, yo dòmi san èd. Gen anpil moun ki bezwen lapè. Men m vle di w, fè w sonje, nan Bondye gen lapè, gen lajwa, gen amou. Sèlman fikse zye w nan Bondye, w ap jwenn tout sa w bezwen. Men nou bezwen youn lòt pou priye avèk youn lòt, pou kenbe youn lòt ansanm e ede jenès yo ansanm. Amen. Amen. Thank you, Pastor Jude. That was wonderful. Donk se yon fanmi ki, se yon fanmi kretyèn epi tou se yon fanmi k ap fòme kad nan kominote a. Sa ki vrèman atire atansyon m nan kesyon fanmi sa, se paske yo fèt nan milye ameriken an, men yo pa akomode yo totalman a kilti amerikèn nan. E donk w ap wè pastè Jude ap pale kòman ke jèn yo sipoze e pa antre nèt nan kilti amerikèn nan paske gen yon pakèt bagay negatif ke jèn yo yo pratike e ki pa vrèman fè valè nou kòm Ayisyen ki gen yon bèl kilti epi Kounye la nou rantre totalman nan kilti a epi nou pèdi tout valè nou. E Doktè Cadeau, èske ou gen anfèt dènye mo ou ta vle pataje ansanm avèk kominote a ankò? Papa mwen te kòmanse legliz Lively Church of Miami nan 1978. Nou te sot New York e li menm ki te premye, li te bati legliz The First Church of Brooklyn. Epi li montre nou se ede youn lòt. M chonje m te piti, l al chache yon bann moun li mete nan bòs, li ede yo jwenn travay. Li ankouraje yo pou al lekòl. Therefore, se sa n ap fè, menm lè apre l mouri, nou ede kominote a, nou voye kòb Ayiti, nou voye manje, nou voye rad Ayiti, nou bay rad nan homeless shelter, nou bay manje chak dimanch legliz la. E pa sèlman moun legliz yo, but moun ki nan lari a. Nou bay turkey chak ane. So, our goal is to continue doing God's work, continue helping and educating the community. So please come out and support the North Miami Community Resource Center this Thursday, May 3rd at 6 p.m. at North Miami Senior High School. Vini, sipòte nou, vini, aprann enfòmasyon, tout enfòmasyon nou genyen pou ou menm de lekòl pitit ou at North Miami Senior High School, jedi a 6 è. Thank you for having me. Mèsi, mèsi Doktè Cadeau, mèsi pou patisipasyon nan emisyon an e mèsi pou gran travay tou w ap fè nan kominote a. E jenès la nou tande e tout paran k ap swiv lekòl lavi a nou tande e pwogram nan se nan North Miami Community Resource Fair e k ap fèt 3 me 2018. E donk pwogram nan rele North Miami Community Resource Fair, l ap fèt nan North Miami Senior High School e ki twouve l nan 1310 e nan 8èm Avenue Northeast. Donk nou envite pou ke nou kapab vin anrichi konesans nou e aprann plis paske pa gen moun anfèt ki konnen tout bagay nan vi a e nou bezwen konnen pi plis toujou e lekòl lavi ap la epi tou yon pwogram konsa k ap gen yon pakèt gran pèsonaj senatè e l ap gen majistra donk se yon bagay pou tout moun ta va enterese patisipe Doktè Cadeau. Mèsi. Mèsi kominote a, epi e p ap dènye fwa m ap vini ankò. Yeah, se sè, se sè. E èske ou gen yon mesaj ou vle lanse a jenès la aswè a? Mwen toujou, sa m ta renmen di jenès la, or tell the young people, do not always be a follower. You could be a follower, but follower of good things. Donk, Become a leader. Li di jenès la, nou pa sipoze ap swiv bann, men se pou nou, anfèt, fòme tèt nou pou ke moun kapab swiv nou tou e nan kominote a. Because I was not the popular girl in school. People were like, "Oh, that little short girl." But now they're coming to me wanting to work. They're looking up to me. So not all the time you have to be popular. Sometimes it's okay to stay in the books and be the nerd. Then you can be a pretty nerd. Donk, li pa te yon moun ki te popilè lekòl la, men e paske li te konn rete nan li liv e li te fòme tèt li, epi moun t ap chèche konnen li, paske se yon moun ki kout, e moun pa t ap anfèt ka wè li si ke li pa te fòme tèt li. I didn't say that, but that's a good one. Byen, e mèsi Doktè Cadeau. Thank you. E donk, Brusman pral rejwenn nou sou plato a pou ke nou kapab kontinye e pwogram nou aswè a. E tout moun envite nan North Miami Senior High School e jedi k ap 3 me. Se jedi, si Dye ve, k ap 3 me 2018. North Miami Community Resource Fair. Donk, se tit pwogram nan. Nou envite pou ke nou kapab vin sipòte Doktè Cadeau. And it's to empower, educate, and enrich the community. Thank you. Mèsi, mèsi. Thank you, thank you. Okay, we're done. Thank you, Bruce. Thank you. Finish it. Thank you so much. Someone call you. Okay. That's a good one. He passed away. Jodi a se premye me e se yon dat istorik, se yon dat e ki make tout Ayisyen e yo rele dat sa e fête de l'agriculture et du travail. E donk jodi a se sa ke nou pral pale de li. E m panse kesyon nou jodi a se èske nou ta dwe fete e fête du travail oubyen fête de l'agriculture nan eta ke nou ye a? E se kesyon sa ke n ap poze. Men e dabò ann fè yon ti pale de e agrikilti. Agrikilti ki se ki reprezante e kòm yon e yonn nan sektè e primè ki genyen, e primè nan dans les 3 secteurs, donk nou menm ki te lekòl e nou t ap etidye les 3 secteurs de l'économie, e sektè primè, segondè e tèsyè. E lè ke nou pale de sektè primè ki regwoupe e agrikilti, pèch, elvaj,. E donk agrikilti a fè pati de sektè primè la. E nou pale de sektè segondè ki genyen e lè pwodui manifakti, donk pwodui tekstil, tou sa. E nou pale de sektè tèsyè lan e ki konstitiye de yon pakèt bagay tankou sante, e ki gen edikasyon tankou sa doktè Cadeau li fè, e tankou sa Claude Rivet fè. Donk, tout sa yo, yo regwoupe sektè tèsyè lan. E donk, agrikilti, antanke yon bagay ki fè pati de sektè primè yon peyi, jodi a, èske nou pratike agrikilti a nan tout entegralite nou sipoze pratike agrikilti la? Èske vrèman nou gen yon pwofi ki fèt atravè agrikilti ke nou fè nan peyi nou an? Èske n ap fete agrikilti vre? M pa konnen. E Brisman pral pale nou de sa. Donk, e lè nou pale de travay, travay ki konstitiye kòm yon bezwen, dans les besoins fondamentaux, les besoins fondamentaux, e donk nou gen travay ki konstitiye les besoins fondamentaux, e nan bezwen yo nou gen bezwen fizyolojik, e donk tout moun bezwen manje, tout moun bezwen bwè, e tout moun bezwen, anfèt, ou gen bezwen sekirite, bezwen anplwa, tout sa yo, e moun sa, moun bezwen yo, bezwen travay, donk ki konstitiye dezyèm gwoup nan piramid lan, e ou bezwen sa yo, ou bezwen sante, donk tout sa yo, yo konstitiye nan piramid la. Men èske travay ki konstitiye yon bezwen fondamantal pou lòm, men èske anfèt an Ayiti nou genyen sa nan tout kote, èske jenès la travay, èske tout moun ap travay, èske gen yon bon pousantaj moun k ap travay, nou pa konnen. Brisman, fon ti pale nou de kesyon agrikilti an Ayiti, travay, e kòman sa te ye lontan, e lè moun yo te konn fete fèt agrikilti. Bonswa kanmarad Peterly, bonswa tout moun ki branche Radyo Piman Bouk aswè an la. Se animatè Bruce ki fenk parèt lan sou plato an la. E nou te kontan genyen avèk nou aswè an la Doktè Cadeau e ki te vini pou te bay mesaj la. So, jedi 3 me, si Dye ve, nou envite nan North Miami Senior High School pou nou vin sipòte Doktè Cadeau. Bonswa Brian ki la, kòm yon ansyen kiltivatè, yon ansyen peyizan, e k ap gen pou fon ti parèt sou plato a toutalè. E nou vle di moun yo la, li fè 9 è 35 minit, se Radyo Piman Bouk. Nou salye egalman mesye Lefrantz k ap ban nou sèvis, k ap bay popilasyon an sèvis, k ap bay mond lan sèvis. Nou salye pdg Piman Bouk, lotrejou ki te bay love la. Nou salye Tonton Dezirab, Baz Nòmal, nan 119 Douzyèm Avni. Tonton Dezirab, se afè pa nou. E fòk nou di byen, jan, kanmarad Peter Jean Baptiste, e Premye me, jodi an la, m panse se yon wont pou tout Ayisyen, yon Ayisyen ki konn reyèlman sa Ayisyen w ye, yon Ayisyen ki te viv e nan tan pase yo. Se yon wont, se yon imilyasyon pou nou lefètke e gouvèneman ayisyen oubyen Leta ayisyen chwazi pran mikwofòn oubyen fete oubyen selebre premye me kòm fête de l'agriculture et du travail. Paske mwen menm kòm peyizan, yonn nan bagay, yonn nan pwen m vle mete sou i aswè an la e yonn nan ba m vle mete sou t, se paske nou pa ta sipoze selebre fèt sa jodi a la a, m panse si Desalin, Tousen, tout zansèt yo te leve jodi a la, yo t ap mete nou a la fil endyèn e yo manje nou tout. Pou krim sa ke nou fè peyi a, pou abi sa a. Olye jodi a, m panse pou nou ta va selebre premye me, m panse nou ta sipoze ap kriye, paske fèt k ap selebre la aktyèlman la, nèg yo byen konnen se ipokrizi k ap fèt, y ap selebre enflasyon, kote kou yo ap monte nan peyi Dayiti, manje chè moun pa ka achte, y ap selebre epapiyasyon, kote yo pèmèt yo kreye yon sistèm anndan peyi a pou jèn ayisyen kite peyi a. Donk ou pa ka viv nan peyi w. Donk y ap kreye tou yon sistèm kote ou menm k ap viv abò isi k ap ede fanmi w, depi w tounen, y ap ranje ak ti delenkan, ti vakabon fè manje w, ou pa ka sèvi peyi w, pandan ke y ap lanse apèl fè konnen ke Ayiti pare pou dyaspora retounen. Mwen menm, m pou tout moun ta retounen viv lakay yo, m pou tout nwa, tout ayisyen ta va retounen fè valè lakay, se t ap bèl bagay, men nou pa pare pou sa. E m santi ipokrizi a tèlman wo lakay nèg yo, e diskou k ap bay yo la a, se yon diskou krim ke l ye. Paske lefèt ke w konnen w ap di yon bagay ki pa sa. Paske ann imajine w ap di pou dyaspora retounen Ayiti e pou vin envesti nan agrikilti, nan tout bagay, pandan ke nou pa kreye mwayen, nou pa kreye sistèm. Moun ki pou travay yo, nou fè yo kite peyi a deja. Kounye a dyaspora li menm, lè l retounen, kisa w kite pou li? Ou kite pou li kout zam, ou kite pou li ti vakabon pou fouye l, ti delenkan ki pou fè tout bagay. Donk, n ap viv nan yon peyi ki chaje ak ensekirite, pa gen travay, pa gen anyen vrèman. E li tèlman klè, yon moun ki te rantre Etazini, pa egzanp, vè lèzane 70, 74 jiska 80, ki te konnen lè l te retounen Ayiti, gen jaden, gen bèf, l ap bwè bon lèt, bon bagay. Kounye a, si l retounen Ayiti, ki sa l pral jwenn? Li pral jwenn se lèt kanasyon, li pral jwenn se poul k ap soti Sendomeng, li pral jwenn se ze k ap soti Sendomeng, se spageti. Donk, pa gen anyen nou gen nan peyi a kòm valè nan domèn agrikòl la, kòm se nou ki pwodui l. Donk, se sèlman nou enpòte, nou pa pwodui anyen nan peyi a, nou pa kreye anyen. Donk, m panse pou mwen menm, kòm Ayisyen, kòm yon Ayisyen responsab, kòm sitwayen, s on wont pou mwen menm pou m ta va aksèpte ke mesye yo selebre premye me kòm fèt de l'agrikilti e di travay. Bon, mèsi Brice. E ann tande e kanmarad nou, kanmarad nou Kishni e k ap pale nou kòman sa te ye nan tan lontan. Avan ke moun yo patisipe. Avan ke moun yo patisipe e Avan ke moun yo patisipe e kòman sa te ye nan tan lontan e lakay Madan Sovè. Yon premye me nan bitasyon Madan Sovè. Sizè te tanmen nan maten, solèy te pann nan tout lakou Madan Sovè. Te gen plis pase 67 manman poul ak ti poul, manman poul yo ki te kakaye. Te gen plis pase 46 kòk, gen twa ladan yo pa t janm konn pèdi nan gagè k te chante koukouy pou jou sa. Sa w tande a, tout moun, pit kon mawon, zannanna kon pengwen nan bitasyon an, te gentan sou de pye militè yo. Tout timoun te gentan fè skal anba yon gwo pye mapou ki te nan lakou a. Yo t ap tann mesye Sovè ki se yon gran papa nan bitasyon an, ki te gen 84 lane pou te vin rakonte yo kisa jou sa reprezante pou peyi a. Medam yo menm, gen ladan yo ki t ap bale wouze ak yon dlo fèy bazilik pou te mete lakou a sou dyapazon. Gen enpe nan yo ki te akonpanye madan Sovè nan yon gwo boukan tou prè yon pengwen nan zanviwon lakou a pou te mete dlo bouyi pou prepare kafe. Depi tan nou t ap pale a, mesye yo te gentan byen lwen ak yon bòt nan pye yo pou sa ki te gen. Gen nan yo se te batalenbe. Gen nan yo k pa t menm jwenn veso pou te mete nan pye yo. Yo chak te gen yon bout pantalon ki te koupe an gwosomodo sou yo, yo te pyese plis pase twa kote. Men sa pa t enpeche pantalon yo te gen linèt toujou. Se te twal ranyon k te sèvi yo kòm sentiwon. Pou sa ki te gen chemiz, se sèl de bout an mitan yo ki te tache sèlman. Ou t ap gade chak minit mesye sa yo tonbe tankou se sèvolan. Yo chak te gen yon makouti anba bra goch yo, yon manchèt nan men dwat yo, yon chapo te kouwonnen adwat nan tèt yo. Se konsa yo t ap dechire chimen lamizè pou yo t al rekòlte sa yo te plante. Se letan granmoun nan te fin souke dlo ak pase dwèt nan jansiv li, li te avanse bò kote timoun yo anba pye mapou a. Man Sovè li menm, apre anpil peripesi, li te moutre li se yon vrè fanm nan bitasyon, paske li te rive pase kafe nwa sou grèg blanch lan. Chak moun ki te la nan tan sa a te jwenn yon gwo gode kafe. Sant kafe a te fè vwazinaj fè jalouzi. Epi vapè ki t ap moute te fè n konprann gen espwa. Kafe a tèlman bon, moun yo te bwè l avèk yon apeti nèt alkole. Se jis apre ti tonton ki pi piti nan bitasyon an, ki rele Sedènye, ki pa t janm batize. Se pita, pita, pita madan Sovè te vin ap mande pen. Se atò moun yo te sonje pen te egziste. Pè Sovè li menm deside rakonte timoun yo atò kisa jou sa reprezante pou peyi a. Mesye Sovè di timoun yo, Kote mesye yo reponn yo al nan travay. Mesye Sovè di nan ki travay yo ale? Timoun yo reponn yo di nan travay latè nan jaden. Ton Sovè di wè sa mesye yo fè a gentan eksplike kisa jou sa reprezante pou peyi sa. Jodi a se fèt agrikilti ak travay, se jou kote yo mete tout bagay kreyòl yo an valè, sitou fwi yo. Se jou sa anpil moun konn kole tèt yo ak zepòl yo. Donk jodi a se jou agrikilti, se jou ke nou mete an valè e tout fwi e tankou e zannanna, e mango, e tankou nou mete an valè tout pwodiksyon lokal nou yo. E donk lekòl lavi a nou pa sèlman mete bagay sa yo an valè le premye me, men nou mete sa yo an valè chak jou paske n ap pwomot kilti nou. E nou gen ansanm avèk nou yon lòt gran pèsonaj. Misye se kanmarad nou e lè nou te Ayiti, depi Ayiti nou rekonèt. E donk nou alonè pou ke nou kapab resevwa Mister Brian nan emisyon an aswè a. Bonswa Brian, kòman w ye? Bonswa Vitherly, bonswa tout kominote a ayisyèn nan k ap tande radyo a. Se yon plezi pou mwen avèk nou la avèk aswè a. Nou swete ke nou ap pwofite anpleman de emisyon an, n ap aprann kisa nou ye, rasin nou. Epi nou p ap sèlman imite ameriken yo nan bon stil, men n ap ba yo leson tou. Mèsi. Bon, mèsi Brian. E nou louvri liy lan la pou moun yo kapab fè entèvansyon yo nan emisyon an. E pou kapab pale kòman sa te ye nan tan lontan lè y ap fete premye me, ki anbyans sa te genyen. E donk, nou kapab kòmanse rele nan 305 677 20 73 pou ke nou kapab patisipe nan emisyon an. M konnen gen anpil ansyen la e ki ap byen kontan pataje eksperyans yo nan tan lontan, kòman sa te ye, kòman yo te konn jwi de premye me. E Brian ka bay nou yon ti eksperyans avan menm moun yo kòmanse rele la. E kòman sa te ye, kisa premye me a reprezante pou ou Brian? Bon, efektivman Peterly, premye me a nou konnen se yon fèt, bon, yo di agrikilti e travay, nou konnen nou pèdi sa depi aprè 86, nou pèdi sa. Nou te timoun, e nou tande istwa, daprè sa nou aprann lekòl. Donk, dènye gouvèneman nou ki te byen pase, se lè Duvalier. Malerezman, tout sa nou te ka repwoche li, bon, se yon reyalite. E nou konnen, agrikilti se motè ekonomik nou. Menm Etazini la, grann pwisans, e ekonomi l baze sou agrikilti. Se sa ki bay popilasyon an manje. Pou nou manje. Paske vi an, n ap chache lajan, men fòk nou manje. Se manje pou kenbe fizik la, kenbe kò nou. E nou wè menm gwo peyi yo, yo branche sou sa. Malerezman, nou menm, an Ayiti, nou plis rete nan domèn, nan nivo konsomatè. Nou pa pwodui vrèman, se sa ki fè ke de jou an jou, lajan lakay nou ki se lagoud, l ap pran souflèt. E malerezman, se avèk, an konivans avèk gouvèneman lakay nou. Bon, se regretan pou n di sa, men fòk nou mete tout bagay a nu. Se lakay nou ki mal jere sistèm nan ki fè ke nou, alò, nou rive nan nivo sa. Nou menm agrikilti a, nou konnen e nòmalman, li ta sipoze o premye plan, nou ta sipoze ba l plis valè. Nou wè nan gouvèneman pa nou aktyèlman la, mesye Jovenel Moïse ki te vin avèk yon karavàn la, monchè ki fè anpil pale de li. Nou t ap tann rezilta yo, bon, nou wè bagay yo ap mache yon ti pa klopi klopan, nou pa konn sa k ap pase, nou pa konn èske se sistèm nan ki pa vle l, oudimwen èske se misye ki manke volonte, nou pa konnen. Men, nou konnen agrikilti la, nou pa genyen l ankò, nou pa bezwen pale sou sa ankò, nou pa bezwen bay tèt nou manti, paske nou pran anpil deja, nou pa bezwen ap avantire nou konsa, konsa, konsa. Ok, bon. Mwen se sa m panse, e nou, oditè yo ka toujou entèveni. Toujou lèzansyen nou toujou branche sou nou, paske nou konnen se nou ki konn bagay yo. Nou menm nan jèn jenerasyon nou pa konn anyen, nou menm nou toujou ouvè a konsèy nou toujou. Bon, mèsi Brian, e ou fè yon trè bèl entèvansyon, e ki atire atansyon nou kòman nou pèdi valè sa, agrikilti depi vè lèzane 86. Moun yo pa vrèman pwodui ankò paske Leta pa louvri kad pou kapab fè pwodiksyon an mache. Bon, travay se, tankou nou di la, se yon devwa, e tout moun ta sipoze travay. E Labib menm di ke moun ta sipoze travay avèk suè fwon pou ka manje. E, men si kondisyon yo pa reyini e pou ke nou kapab travay, e kisa ki vin rive, donk nou vin soufri. E gen moun, gen yon moun sou liy lan la, e n ap pran. Wi, alo, bonswa. Alo? Wi, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Wi, bonswa. E, mesye, mwen byen kontan pou inisyativ la, se mwen m se yon patriyòt tou. Bon, e kisa w konprann de agrikilti a jodi a? Wi, alò m t ap di ke nou mèt kenbe la. E agrikilti nou malerezman nou pa ka pale de li la paske bon, jan e animatè a sot fè l talè a, nou panse se yon wont. Nou pa ka pale de agrikilti piske lakay nou se sèlman konsome n ap konsome pwodui etranje. E se sa ki fè ke nou vin pèdi valè nou, valè ansestral nou, nou pèdi bagay sa yo. E m panse ke nan an plen venteyinyèm syèk, nou ta sipoze pran leson a lòt peyi ki te, ann di, pi ba pase nou, ki omwen mete yon sètèn balans lakay yo, ekilib la fèt, men nou menm ann Ayiti, jiskaprezan, nou pa gen gouvèneman ki ede nou, ede pèp la, paske pèp la pa ka wè pou tèt pa l, se gouvèneman ki gen kontwòl la nan men l, se yo ki pou ta di pèp la men ki chimen y ap fè pou nou konnen nan ki nivo n ap mete peyi a. Malerezman, nou wè gouvèneman yo plis rezoud pwoblèm pa yo, pèsonèl pa yo, yo p ap panse pou peyi, yo p ap panse pou pèp. Mèsi kanmarad, mèsi pou entèvansyon w nan emisyon aswè an la. E n ap pwofite salye madam Lanèt Pierre, Tita Manèg Nèg Wayan, mesye Rony Dorlean. E kanmarad la fè yon trè bèl entèvansyon e lè l di ke mesye, pèp la pa ka wè pou tèt li. Donk, e men pwoblèm nan, lè moun ki tèt la gade mal, donk kò a oblije mal pase. Donk nou gen lòt moun sou liy nan. Alo, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Alo, bonswa, lekòl lavi a. Bonswa, kanmarad. M ap koute emisyon an, men gen, m ap ban nou yon sijesyon. Emisyon an tèlman enpòtan, n ap pale de premye me ki se fèt agrikilti. Nou fè yon ekspozisyon de Leta ki pa pran responsablite l ann Ayiti kòm yon peyi agrikòl. Men m ta konseye nou pale de diferan pwodui, diferan fwi ke nou pwodui ann Ayiti, e se sa agrikilti an ye pou jèn jenerasyon k ap viv pa bò isi an, paske nou gen yon responsablite ereditè de jenerasyon an jenerasyon pou n pwodui. Pa egzanp, moun Okap, m sot nan zòn nò, m renmen kasav, manyòk, m renmen kokoye, m renmen patat, m renmen diri. Sa vle di, m pa di emisyon an pa bon, m ta sijere nou e ke nou te ka. E wi kanmarad, e m panse ke si ou te gen chans oubyen ou te gen opòtinite te tande lòt emisyon pase yo, ou t ap wè emisyon pa nou an se sou sa l baze menm. E se sèl nou ki gen emisyon kote n ap pale de pwodui loko yo, se sèl nou ki gen emisyon kote n ap pale de enpòtans pwodiksyon nasyonal. E m panse ke nou vrèman dezole ke ou pa t okouran de sa e nou vrèman enterese tou de entèvansyon w. N ap kontinye jan ou di an la a. Men pa kont jodi a, etan done nou te gen envite, E gen bagay ke nou pat ka gentan pase sou yo. Men pa kont tout moun ki fanatik lekòl lavi a konnen se inik emisyon ki pale kòman pou moun manje manyòk, ki vitamin ki gen ladann, nan lam tout bagay yo nèt. Donk m swete e ou se yon fan e emisyon lekòl lavi a pa sèlman pou jodi a kanmarad. M swete sa, m renmen kominikasyon e ke m ap koute emisyon an, se sèl sa ke m te sijere, paske m ta byen manje yon ti mousa aswè a. Mèsi bokou kanmarad. Ak kisa w ta pran l? Avèk sòs aran oubyen kalalou gonbo? Avèk yon ti mousa tèt chèch oubyen m ta manje yon ti pwa kongo ki keyi nan lakou. Bon mwen depi yè m ap lofe la nan lam ak yon ti fig, m te gen yon ti gwòs bòt m te met avè y, konnya se ak yon ti sòs aran m t ap pran, konnya ti sòs aran an te fini, m oblije kanmenm fè yon ti chiktay pou m fwape. Bagay yo, e pou n konkli, lajan Petro Caribe ki te ka ede n rekonstwi peyi a san nou pa akize pèsòn moun, yo gagote l. Venezuela t ap achte manje nan men nou wi, vann yo patat, diri, manyòk. Mèsi bokou kamarad, e etan done lè ap pati nan men nou kamarad, nou swete ke ou rele pou entèvni, e s'il le faut ou ka fè kontak avèk lekòl lavi a tou, si toutfwa ou ta renmen patisipe nan emisyon an, paske nou santi ou se yon moun ki gen bagay nan men w, e ou ka rele nou, e bay nimewo kamarad Peterly pou kamarad la rele nou pou patisipe. Ou ka rele nou nan 786 366 96 73 e pou ke nou kapab pale an prive. Mèsi. Wi, jan kanmarad, gon moun sou liy nan la, jan kanmarad Peterly mansyone, lekòl lavi a se sa nou fè, nou pale de nwa, de peyi nou. Alo, bonswa, byenvini nan lekòl lavi a. Ok, bonswa mon frè, kòman nou ye? Nou la n ape konbate kanmarad. A ben ok, mwen menm, ok, mesye toujou poze pwoblèm nan. Leta, leta e pa prezidan avèk minis lan non. Leta se nou tout wi. Nou aksèpte 200 pousan avè w, men pou leta se nou tout, men fòk otorite yo, moun ki responsab leta a, ta ban nou aksè pou ke leta a se nou menm. Ok, epi banm fè kèk pwen pase. Pa egzanp, ok, pa egzanp, nou gen lontan nou te gon mayi nou te fè son mayi 5 mwa. Gen lontan mayi sa pa alamòd non. Nou pa envesti nan research. Nou gen teknoloji nou pa envesti ladan. Paske kounya la mayi se 2 mwa mayi pran. Nou te gon mayi nou te konn fè nan 5 mwa edmi. Fò nou redwi tan yo nan manje yo. Mèsi bokou kamarad pou entèvansyon w e nou konprann ou e nou swete ke gouvèneman ayisyen an kòm konnen yo gen toutè nan tout peyi ki pou rapòte yo pran nòt de sa kap pase nan lekòl lavi a e rekòmandasyon pèp la. So mèsi bokou e si w ta gen yon dènye mo se kisa l tap ye paske e lè a vrèman pati. Dlo ap vin pran l, yo di l non deplase, li kite dlo pran l, li tonbe rele anmwe. Men mesye, le sosyete sivil la, sosyete sivil la, nou gen mo pa nou pou nou di. Se pa leta, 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 prezidan. Epi gon pakèt bagay tou bon, de. Ok, mèsi, mèsi anpil. E gen lòt moun k ap fè nou siy la, e gen lòt moun ki vle Nou swete Mardi si Dye ve, ou patisipe. E sitou, ban m ajoute yon dènye pwen. Ou konn youn nan salte Ayiti a e dyaspora k fè l? Ok. Bon, e lè nou pale ke kòman ke leta li menm se leta ki responsab, e ti ouvriye yo, ok, y ap pwodui, men lè ke leta li kite seri de bagay rantre nan peyi a, li fè, li, li, li fè lòt manje rantre nan peyi a, li monte yo, li monte manje, manje nou gen lokal la vin, vin vann pi chè ke manje ki vini an, e sa ki vin pase, moun pa achte pwodui lokal yo. E sa vin fè ke nou vin pèdi valè sa nou gen an, ti, ti machann yo pa, pa vle pwodui ankò, paske lè yo, lè yo pwodui bagay yo, yo pa vann yo, e yo rete nan men yo. Epi tou, e bagay motosiklèt ki vin vini, lòt bagay ki vini, vin enfliyanse moun yo pa, pa rete pwodui, pa rete e andeyò ankò. Paske depi nèg la pran bwa motosiklèt la, i vire la, i fè 70 dola pou jou a, i fè 90 dola pou jou a, i fini. Ou konprann? Donk, ki sa ki pral enterese l pou l ka rete nan chan ap pwodui, alòske li mèt pwodui, li p ap ka fè, li p ap ka fè kantite kòb li fè pou ane nan motosiklèt la, avèk pwodiksyon ke l ap fè a. Donk se la ke nou pale kòman ke leta, se leta ki mete moun deyò. Pou kore, pou kore sa w di a kanmarad, e nou pa ka konprann tou, pèp la ka responsab gwosè koze sa. Agrikilti se yon bagay ki vin aktyèlman la modèn. Donk kòman yon ti malere avèk yon ti bwa wou nan men ka pwodui pou yon peyi manje? Sa se yon dezòd. Avèk menm lajan Petwo Karibe yo te prete nou an, yo te prete Sendomeng li tou. Yo fè metwo avè l, yo fè lòt gwo pò kote pou gwo bato touris desann, yo fè yon lopital nan chak vil, se pa nan chak depatman non, nan chak vil, yo fè otèl avè l, yo fè bagay mikwo kredi pou pèp la jwenn aksè pou prete lajan, yo fè wout kote k pa t gen wout avè l. Men nou menm mwens ke 20 gang, mwens ke 20 sanginè manje lajan an. Donk kounye a ou pa ka, moun pa ka sible dyaspora kòm dyaspora, kòm kwa ke dyaspora responsab nan devlòpman peyi Dayiti. Okontrè dyaspora fè plis ke sa l ta dwe fè deja. Paske nou menm n ap bourike pa bò isi. Nou pa gen maten, nou pa gen lannwit, nou pa ka dòmi pou nou ede moun Ayiti. E pa kont lajan n ap voye ankò, gon ekip gang k ap pran l, k ap mal fonksyone avè l. E pa kont kounye a la y ap fè apèl di w pou dyaspora retounen nan peyi, vin ede peyi. Malere pa ka responsab agrikilti. Chaj sa twòp. Paske materyèl nou bezwen pou ki, pou nou, pou nou pwodui yo, malere pa menm ka achte menm, menm, menm yon ti fil kouran k pase anndan materyèl sa yo nou pa ka achte. Donk, se devwa Leta a ak lajan ap piye nou an. Paske pa kont, chak biyè davyon ki fèt, m ap tou anonse dyaspora sa, chak biyè davyon ki fèt, kèlkeswa pou rantre Ayiti oubyen pou soti Ayiti vin isi, Leta gen lan lajan sa. Chak transfè ou fè dola 50 sa a, li kolekte prè de 2 bilyon dola pa an. Donk fòk nou pran swen de sa. Okontrè dyaspora sipoze kòmanse met tèt nou ansanm pou n revandike sa la. Paske lè nèg yo bezwen chèf se isi yo vini vin plenyen, vin chentre pou pran pòz yo bezwen chèf yo pral fè bagay. Lè yo fin chèf ou pa gen anyen k regle. Paske avèk sèl lajan dola 50 sa nou gen mwayen pou nou devlope peyi Dayiti. Donk malere yo pa responsab anyen e dyaspora pa responsab anyen nan kesyon devlòpman peyi Dayiti. Se vòlè nou yo, nèg k ap piye peyi, k ap vann peyi, paske yo siyen kontra ak tout peyi pou pran Ayisyen. Se esklav yo fè nou tounen. E se yo pou nou sible pou sa k ap pase la. Men dyaspora avèk malere Ayiti pa responsab anyen nan sa k ap pase la nan peyi a la. Wi alo bonswa byenvni nan lekòl lavi a. Tann mwen eskize m yon ti moman. Fè m fèmen radyo a. Yes, yes. Misye gen yon minit pou l entèvni. Di misye sa. Li gen yon minit sèlman. Alo? Wi, alo? Alo, wi, ou mèt pale. Ou gen yon minit pou w kapab entèvni nan emisyon an. Wi, n ap di ke dyaspora pa responsab anyen. Men dyaspora menm, se li menm ki responsab ke moun yo fè, ke moun ann Ayiti yo parese, yo refize travay. Paske nou chita n ap travay di isit epi chak semèn, mwen, nou ba yo kay pou yo abite nan peyi a, nou ba yo voye manje ba yo, yo chita y ap fè pitit yo, yo tou di ke yo pa bezwen travay. Yo menm di w ke agrikilti pa alamòd ankò paske travay twò, twò di. Fò w ka konprann sa tou. Sa a, mwen aksepte avè w prèske 500 pousan, men pa kont tou, menm pandan dyaspora fè sa tou, pa kont pa bliye nou grandi nan fanmi ki gen, ki konn sa k rele konbit, ki konn sa k rele viv ansanm, ki konn sa k rele sipòte youn lòt. Donk, m pa gen pwoblèm ke dyaspora fè sa, e sa rann moun yo parese, men pa kont tou, ki estrikti ou wè leta peyi w la mete pou ke ou menm ki deyò peyi a pou yo respekte w? Se estrikti, yon sèl estrikti nou mete wi. Aprann fè moun vòlè, aprann fè moun piye. Paske aktyèlman la yon nèg ki vòlè yon bèf Ayiti, ou vòlè, men depi yon nèg ka vòlè yon milyon dola leta, se lakou siperyè dè kont ki vin jodi a lakou siperyè dè gang. Se diplòm yo ba w nan vòlè Ayiti. Yo respekte w pou sa. Non, men fòk, men, men fòk mwen di w tou, nan tout sa w ap di a, nou pa ka bay Leta responsab yon seri de bagay tou, paske te mwen di w yon bagay, pou agrikilti peyi, se pa Leta k ap pral fè, se tout moun, se tout moun ki pou mete men ansanm. Wi, wi, se sa. Mèsi, mèsi anpil pou entèvansyon w nan emisyon an. E nou felisite w. E madi pwochen, nou espere ke w patisipe. Mèsi. Non, fè pa, byen sûr. Ok. Donk, nou remèsye tout moun ki te, anfèt, prete nou zòrèy yo pou kapab tande emisyon Lekòl Lavi a. Mèsi tout moun Facebook yo. Mèsi tout moun ki sou YouTube yo. E se yon plezi pou ke nou kapab prezante w emisyon chak madi 9 è pou 10 è di swa sou radyo Piman Bouk. E mèsi tout zanmi ki te patisipe yo, tankou mèsi e tout zanmi ki te patisipe yo. Mèsi Doktè Kado, mèsi e Doktè Pastè Jude, mèsi Brian, mèsi Bruce e mèsi tout zanmi Ayiti yo. Donk nou te kontan pataje emisyon sa avèk nou. Nou swete nou yon trè bòn sware nan non Jezi. E randevou pwochen se mardi, mardi e 9 è pou 10 è di swa. E rele nou, rele nou nan 786 366 96 73 ou menm ki.